Ah, monchè. Ah, kon bagay yo pa bon mwen menm, monchè. Baz, si w ta wè sa k nan men m m ap manje la, baz. Madan Jewòm, wi, vwazen anlè a. Madan Jewòm, wi, baz, ki sot ban m yon ti spageti la, baz. Pou ou konn, menm yon dan l pa ka bouche mwen non, baz. Nan yon ti veso piti, spageti a san sòs tomat, san magi, anyen menm non, baz. Ah, patnè w pa bon, baz. Monchè, yon fason m pral fè la menn, m pap ba w manti baz, si m te ka, m pa konnen menn kòman m te ka, ou konnen m gen kèk kontak m ap jere bagay menn, m pa ka met telefòn nan plàn e m pa ka bay. Wi, m te bay kòb, m te bay kòb kay la menn. Kounya la m gentan ap kouri sou l lòt jou. Kounya la, si m pa bay kòb kay la, kounya la si m pa gen kòb pou m peye kay la la nan mwa k ap antre la kounya la, y ap mete m deyò. Yeah. Yeah, yeah. Monchè, poukisa, poukisa, poukisa w konnen m rele w la dirèk menm? Non, tann, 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 tann. W ap fè m trangle, tann patnè m. Ah, m byen renmen chanm nan wi. Ooh, chanm mwen an bèl, m santi m alèz. Pandansetan, chanm sa, Wens m ap bay li, paske m p ap dakò pou se tifi sa k rele Jitlòtlòt nan chanm sa. Paske m p ap dakò moun pase nan chanm mwen an pou y al nan chanm yo. Sèl moun ki gen aksè nan chanm mwen an, sèl frè m. Se li k ka ale nan chanm sa. Aprè sa, chanm ki devan an, li menm m ap bay Jidlòd. Si l pa vle tou, l a ret nan salon an, m poko konnen si m ap ba li l ou pa. M rele w la pou ban mwen may pou di m kijan m ka rive sou Wawa. Paske ou konnen mwen menm misye ap tann, misye te di m konsa, kòb m gen nan men m nan, l ap konplete l pou mwen pou l fè m pase pa Mexico pou m antre USA. E kounye a m bay kòb nan men m baz, ban mwen may. Fè je m chèch. Si w vle menm kriye m ka kriye monchè. Epi tou mwen menm m pral sòti la pou m al pale avèk tifi sa, paske sa k te pase nan kay lòt bò a m pap pran nan kay bò isit lan. Kay bò isit lan se mwen menm ki domine l, se mwen menm k ap domine kay sa la. Premye kay la yo fè sa yo vle, yo ka di sa yo vle, pou kounya la non. Se mwen menm, dayè pi bèl chanm nan e mwen menm ki ladan l. M pral pale ansanm avèk li. Epi tou m ap tann Wens lan vini. Pou chanm sa, se li k ap ladan l. Paske m p ap dakò demwazèl sa pase nan chanm mwen pou l al nan chanm li. Hum! M ap di misye yo fouye m nan lari a, m te gen yon ti kòb yo fouye m, m te soti avè l, yo pran tout sou mwen. Ebyen oke bro, pa gen pwoblèm, m pral tou kite yon mesaj vokal pou misye la patnè, m pral tou di misye sa kounya la epi nenpòt bagay m ap fè w konnen. Ebyen oke frè m, pa gen pwoblèm. One love. Kounya pou m mande vwazin nan manje sal ban mwen. Oh, non, non, pa gen vre son. Banm, banm, kot Wawa ye la, Wawa. Frè m, sa k gen la? Monchè, man, e non, m ap mal voye mesaj la, ban m voye l yon fason pou m pi tris, pou misye p ap konprann. Yo, sa k gen la, man, sa k ap fèt? Monchè, man, e gon bagay ki pase m la, patnè, man, yo. Yè, man, m t ap sòti, man, epi m te mete paspò, man, nan yon ti bous. E m te mete paspò m, man, epi ou konnen. Ou konnen, depi w ap viv Sendomeng, fò toujou gen yon 3000 peso oubyen yon 2000 peso pou mete nan valiz ou, man, kòmsi lè w ap soti, si polis kanpe w pou ka tcheke a nèg yo. Kòmsi ou konnen nan zòn bò lakay la, man, kòmsi gon bann ti vòlè k rete la, man, kòmsi m t on ti jan pè, man, ou konprann. Kounye a la, m pran valiz mwen, man, m mete tout kòb m te gen, tout kòb mwen nèt, man, tout kòb mwen nèt, m te gen tout kòb mwen. Paske w te gentan di m konsa, w ap konplete kòb la pou mwen pou fè m pase pa Meksiko. Judelande? Men mwen la. Chita la. M bezwen pou m pale avè w wi. Pa gen pwoblèm non madanm, men gen manje m ap fè, m pa vle l boule. Ah, manje ansanm avè m sa k pi enpòtan. Tande non, ou konnen kote nou te rete premye fwa, nou pa ret la ankò. Donk nou nan yon nouvèl mezon. Sèl sa m ap mande w, ou wè tout eskandal ki te konn fèt lòt bò a ansanm avèk Wens ki pale anpil la, apati de jodi a m ta swete tout bagay sa yo koupe. Pa t konn gen eskandal ki fèt non madanm. M pa t konn bay pwoblèm. Mesye Wens apresye m anpil, men se pa paske tankou nou gen yon bagay antre nou. Okontrè madanm, m pa fè anyen ki mal nan kay la, se ou menm ki toujou gen pwoblèm ansanm avè m. M respekte tout prensip ke w ban m yo. M pa gen anyen m fè ki mal nan kay la. Sa w ap di m yo la pa enterese m. Pa bliye lè w te fèk vini nan kay la, ou te tankou yon gwo egare, menm gade w pa t ka gade moun nan je. Kounye a depi moun pale, je w kale nan je moun, tèl mo, tèl larepons. Ou pa wè w chanje tou? Ou konprann? Kounye a la menn, yè swa menn, pandan m ap soti menn, epi m fin desann machin nan pou m antre kote m prale a, gen de ti vòlè ki sou yon moto menn, epi nèg yo kenbe m menn, nèg yo kenbe m menn, nèg yo fouye m menn, nèg yo pran tout kòb la sou mwen menn. Kounye a pandan m ap pale avè w la frè m, m pa gen yon goud, m pa gen yon pesos, m pa gen yon dola. M p ap ba w manti, depi yè sa tou patnè m pa manje, menm dlo m pa bwè. Kounye a la m di konsa m ap kite mesaj pou ou, bon m pa konn kijan w ka ede m menn. E m pa gon goud, m pa gon goud. E m pa anvi ret Sendomeng ankò, jan w te di a pou fon fason pou fè m antre Meksiko. Bon, m pa konn kòman w ka ede m menn. Yo kenbe m yè swa yo vòlè, yo pran tout bagay yo sou mwen patnè m. M konnen se yon papa bon kè ou ye, m konnen w ap tande mesaj la kanmenm, w ap konprann mwen, men se pa fòt mwen menm, nèg yo blo menm. Ok, m konnen depi aprè mesaj sa, depi aprè mesaj sa, misye ap tou gen pati pou kounya la ban m kite mesaj pou. Yo, m avè l sa gen la. Monchè, m rive sou misye, baz. M rive sou misye, baz, menm teknik ou ban mwen an, baz. M rive sou misye, m manke kriye nan voice la, patnè. M pa renmen misye non, vokal m kite pou li. M manke kriye, baz. M di misye pandan m ap soti, bagay, m sot ak tout kòb mwen, pase bò lakay la, gon bann ti vòlè m pè kite kòb. Yo, bagay tèt chaje, m pral voye mesaj yo ba yo, baz. Sa vle di la, n ap rete la sou 8. Nenpòt sa k ap fèt, baz, m ap fè w konnen. Ou wè sa m di w la? Anpil respè, frè m, pou taktik lan. Si may sa pa pase, n ap pase sou dezyèm may ankò pou n wè menm kòman n ka jere bagay yo. Ok, frè m. La, m ap kontinye manje ti spaghetti m nan. Non madanm, m pa anvi pran mesye Wens nan men w. Epi mesye Wens se gran frè w li ye. Menm si w wè m konsa madanm, m pa egare, m jis met tèt mwen konsa pou m viv paske se lavi m ap chèche. Epi tou madanm Vava, mesye Wens pa janm koze ansanm avè m nan kay la. Li toujou ap felisite m, li di m konsa ke m byen trete l nan kay la. M byen fè manje, li renmen fason m ye a. Li pap, mesye Wens pap koze ansanm avè m. Sa gen, depi talè a m wè w kanpe, w ap gade m, ou tris. Ou pa renmen m reponn sa k pase a? Pale avè m. Ann pale. M konnen w ka timid. M konnen ou pral di aprè, paske se ou ki te vin koze avè m, bagay sa yo, m pral lage w nan wout. M pa vle w panse sa, paske se pa tout gason ki menm. Byen ke si, Polo se zanmi m ke l ye. M konn sa. Men quand il s'agit de renmen yon moun, m pa gen anyen ke m ka fè nan sa. Si w pa renmen moun nan, se mwen w renmen, but mwen oblije nan lavi w wi, men ou pa bezwen tris, timid, ou pral panse avèk yon pakèt lòt bagay ke m pral lage w nan wout. E m pwomèt ou ke m ap la avè w jiskobou. Pale avè m. M pa gen pwoblèm avèk moman m te pase a. M te byen renmen moman m te pase a. E men sèlman, ou konnen jan kominote n ye a ye. E le pli souvan lè se fi a ki avwe gason an santiman, gason an konn pa pran sa twò o serye. Se. An pasan, m gen sa pou m te di w. Ou konnen w gen kran anpil. Paske jou w vini w di Gaby, m renmen w, m vle avè w. Mwen vrèman te etone wi. Paske m pa t atann a sa. Ou bèl cheri. Mèsi cheri. Dat ou chita ap tann ou la. Pa fòt mwen non, ou konnen a pye m ap mache, bagay sa, m pa t jwenn moto, pa fòt mwen non boo. Ou bèl wi. Mèsi cheri. Gade sa mwen bèl, gade kòman ou bèl. Oh wow. Mont sa bèl wi. Mèsi cheri. Ou pa piti monchè. E mwen menm, wè, m pa bon menm non. Kòman ou ye? Mwen anfòm wi gras a Dye. Gad jan l vin bèl. Ah pitit pa fè m sa. Kote m bèl la? Ou pa konn moun ki bèl? Se pa vre, ou menm ki bèl monchè. Dat ou mete m chita ap tann ou la. Ah pitit pa fache, a pye m ap mache bay sa ou konnen. Sista, kòman ou wè moun Ayiti yo? Ah nou anfòm pitit, ou konnen, men nou pa tèlman twò anfòm non. Ou konn kòman peyi a ye bagay sa. Peyi a pa tèlman bon. Pa bon menm vre non pitit. Tèt chaje. So, m di w sa deja, ke m p ap lage w yon may, e mwen m ap ye. M vle w jis di m ke w renmen m tou. Gaby, depi oparavan, lè Polo te voye w vin pale ansanm avè m nan, m te gentan renmen w. M te santi sa wi, but m pa t vle montre w ke m santi sa. Paske se yon misyon yo te voye mwen aplike, fòk mwen te fè l. Action! Oh, apa l ap sone san repons? Ah. M pa jwenn li non sista. Oh sista ou pa jwenn li, sa k pase menm? Non, ou konnen li pa gen telefòn, li te rele m sou yon lòt telefòn ki nan kay lan. Ah ok, ebyen, yon fòs pou w ta kite pou li. Ok, m pral fè sa. Kouzin cheri, kòman w ye? Ou anfòm? Se Djoulie. Ban m di w, m ap rele w sou nimewo sa m pa ka jwenn ou. Nenpòt lè ou wè apèl lan, w a kite yon mesaj pou mwen. W a kite adrès lan pou mwen pou m ka tou pase wè w, oke? Paske m tèlman anvi wè w la madanm, anfen. Se pa bon m pa konnen. Oh, mèsi wi pitit, m pa jwenn li men m kite mesaj lan pou li. M panse lè l wè mesaj lan, l ap fè sa pou mwen, l ap rele m. Apre sa, di m non, ou anfòm madanm? Ah, m anfòm wi, sa ou ye? E kòman mari w ye, mennaj ou? M pa konnen, paske ou pa ka rete konsa, si w pa gen. Ah, ou konnen pitit. M pa ka di nou gen, m pa ka di nou pa gen. Ah monchè, pa fè m sa. Di m ou genyen, pa di m ou, oh oh, kòman w ap pale la? Ou konnen tout bagay. Kisa w fè? W ap travay kounye a? Di m non. Wi, m nan travay wi pitit, ou konnen nou pa ka ret chita. An pasan menm pitit, ou pa gen mennaj? Woy, nan ki bagay mennaj w ap pale m la pitit? E brase m te konn brase lè m te Ayiti wi. Ou konnen pitit, a kouzin mwen an m t ap viv lè m te Ayiti, kounye a l vin kite peyi an, l moute Sendomeng. Ah ok, kòman kouzin ou an rele? Vigilant li rele wi. Ah ok pitit. Antouka, sa w ap di m yo la se koze pa w. Men sèl sa m ap mande w sè m nan, se ou menm ki fè manje nan kay lan, se ou menm ki fè ji nan kay lan. Rezidans mwen prèske tonbe la, m prèske ale pou m al jwenn manman m. Tanpri silvouplè, wè lè w ap fè manje yo, pa mete pwazon ladann pou mwen, pa mete pwazon ni nan manje ni nan ji m ap bwè. Sèl sa m ap mande w. Paske vant mwen sou kont ou nan kay lan. Paske m pa manje nan lari, se nan kay lan m manje. Nenpòt ti vant fè mal m gen nan kay la, se sou kont ou. Dayè, se ou menm ki tout pwoblèm nan kay lan. Dayè, ou gen dwa pa renmen fòm tèt mwen oubyen m ba w pwoblèm depi Wens nan kay lan, se e mwen ki bwat pwoblèm nan pou ka koze oubyen pou ka renmen avèk Wens ou an, ou ka chwazi elimine lavi m. Men sèl sa m ap mande w, m gen pou m ale al jwenn manman m. Tanpri silvouplè, tann lè m ale a w a fè sa w gen pou w fè wi, sa sèlman m ap mande w. Non madam, m p ap ba w pwazon paske m pa abitye ba moun pwazon. Se vre m se malere, men m pa abitye ba moun pwazon. Epitou madam, nan lavi fò w pase etap travay kay moun, sitou si w pa t jwenn paran w gen mwayen. Se pa paske m ap travay lakay ou pou w konprann pou w di m tout sa w vle madam. Epitou madam Vava, si w kontinye aji ansanm avè m konsa, m ap kite travay la, e si m kite travay la, mesye Wens ap kite kay la tou. Sa w di m la, enben se ranjman w menm ansanm avèk Wens? Non madam, se pa aranjman mwen menm ansanm avèk mesye Wens non. Lè fini ankò, depi m la, se mwen menm ki fè manje nan kay la. Menm ata menm kilòt ou ou p ap lave. Epitou, mesye Wens byen damou sèvant lan. Kòman Wens byen damou sèvant lan? M pa konprann sa w di m la. Non madam, ou pa bezwen pran sa pou yon lòt fason non. Mesye Wens renmen jan m trete l nan kay la. Epitou, mesye Wens ka toujou renmen m, mwen menm se yon fi m ye tou. Epitou madam Vava, pou respè ke m gen pou ou, m pa nan pil chita pale anpil ansanm avè w. M ap fè tout travay mwen byen epitou pou peye m ti kòb mwen pou m ka ale lakay mwen. Antouka, M pa nan tout pale anpil sa yo ansanm avè w tifi. M byen grangou la. Al separe manje a, met manje a sou tab la pou m manje. M grangou, leve leve ou mèt ale. Enben oke madam. Sa l ouvè bouch li di la? Epa l di konsa oh Wens byen damou sèvant lan. Ki sèvant atò? Ale tifi sa genlè tonbe sou tèt. Kounye a aprè tout lajan manman m depanse nan gwo lekòl pou Wens, gwo inivèsite, kounye a la se ti sa la Wens ta pral pran. Antouka nenpòt jan sa ye, èvè jan fò m kraze bagay sa. Sa k ap manniganse a fò m kraze l. Lavi ou lanmò. E bonjou, bonswa tout moun kap gade videyo sa nenpòt kote e nenpòt lè wap gade videyo sa. Depi w wè vizaj sa se BMG Manfouben e reyalizatè, kameraman platfòm sa. So m fè videyo sa pou 2 rezon e nimewo 1 m fè videyo sa pou m mande eskiz avèk chak grenn moun, a chak grenn fanatik kap sipòte e platfòm sa espesyalman fanatik mwen ansent sèvant lan. Guys e nou wè kòmantè yo ok nou wè chak grenn kòmantè kap monte anba videyo yo. Kap di nou pran twòp tan nou pa lage fanatik yo soufri anpil kòmantè guys e nou mande eskiz avanm di sam gen poum di an nap mande eskiz e se pa fot nou e rezon an kisal ye anpil aktè aktris e ki nan staff lan ap travay pafwa nou paka jwenn moun yo vre ok deja nap viv nan yon rejyon ki yon ti jan ki bay anpil pwoblèm nap pale de repiblik dominikèn nou konn kòman lari an ye pafwa pou moun yo vin nan tounaj. Se sakrifis ok, pafwa se jou dimanch nou jwenn yo sèlman, nou pa jwenn yo jou lasemèn, e jou lasemèn nou ta jwenn li lè moun al travay li pafwa li konn vin a sizè setè sot travay li yon ti jan fatige li paka vin nan tounaj, se e sitou si moun sa jwe wòl aktris, aktè prensipal nou gentan wè ki kote pwoblèm nan sòti. Lòt rezon ki fè m fè videyo sa a e m vin anonse nou guys nap jwenn yon lòt pwojè. sou chanèl lan e ki se frè kriminèl ok yon frè ki kriminèl e depi m di w kriminèl ou gentan wè son frè ki pral fè anpil bagay nan feyton an guys ebyen se pwojè sa nou pral genyen sou chanèl la pwojè sa e nou pap soufri pou li nap jwenn li fasil paske tout moun kap jwe nan pwojè sa se moun ki disponib se moun kap fè w jwenn feyton sa. 2, 3 fwa pa semèn ok note byen 2 ou 3 fwa pa semèn nap jwenn pwojè sa guys e nou mande eskiz a tout fanatik mwen ansent sèvant lan se vre nou wè nou lage feyton an lan men se pa fot nou guys mwen vin anonse nou yon bèl pwojè kap vini e kilè nap lage feyton an nap lage feyton an aprè menm nou fin lage nimewo 8 e mwen ansent sèvant lan ok. Otomatikman nimewo 8 mwen ansent sèvant lan fin soti la a nap tou jwenn li. Si nou pa jwenn li samdi nap jwenn li dimanch ok guys. Pa neglije abòne kontinye pataje like konsa ou fè nou santi ke ou renmen travay kap fèt lan ou renmen platfòm nan. Se te avèk nou BMG Manfouben e dèyè kamera nou gen yon aktris so nap wè ankò guys nap pale mèsi pou love la kontinye bay nou love la geng geng geng.